Bonjou, bonswa tout moun, mwen byen kontan avèk nou jodi a sou chèn YouTube nou an. Sa fè byen lontan ke nou pa t wè, men nou tounen jodi a pou yon bèl review. Jodi a mwen gen avèk mwen yon router ansanm avèk yon kle USB ke w kapab itilize pou ale sou entènèt, swa sou telefòn ou, swa sou òdinatè w. Ou pare pou ti review sa a? Ann ale! Nou retounen aprè poz la e anvan nou kòmanse, m ap prezante nou li nan bwat la. Gade, sa se Dicom 4G Natcom nan. Ou jis bezwen mete li nan yon òdinatè, l kapab yon desktop oubyen yon laptop, epi otomatikman w ap kapab gen aksè a entènèt. Men ni, n ap retire li la. Ladann, ou kapab mete yon kat memwa ansanm avèk yon sim Natcom, epi ou fè yon plan sou li, otomatikman w ap kapab gen aksè a entènèt. Pa egzanp, nou gen òdinatè sa la avèk nou. Ok. N ap chèche yon pò USB. E vwala. Otomatikman ke kontak la fèt, w ap wè yon limyè ki afiche. Sa vle di ke li operasyonèl. Lè li gen yon plan sou li, l ap klinyote an ble. E lè sinyal la li menm li desann a 3G, l ap klinyote an vè. La nou pral pati avèk router sa ke w ap gade la sou ekran an. Sa se nan konpani AT&T l sòti, jan w kapab wè l sou ekran an la avèk logo a. N ap ouvè l pou ou, pou w kapab gen yon ide de li. Lè w ouvè l, tou dabò, ou jwenn router a. Epi batri a, yon kle USB, epi charger. Fò m di nou ke sa a, m kapab di se pi bon router sou mache ayisyen an. Ou pa kapab jwenn li sou Amazon, se sèlman Natcom ki bay li, epi avèk yon pri piyay. Ou kapab pase nan nenpòt magazen Natcom, ok, epi genyen l pou 4500 goud sèlman. Jan m di nou an, se konpayi AT&T ki fè l. Li kapab sipòte jiska 5 aparèy an menm tan. Donk, pou sa w ap jis fè, se jis ale mete yon sim Natcom sou li ki gen yon plan. Ou kapab fè etwal 134 dyèz epi swiv enstriksyon yo pou w kapab chwazi plan ki apwopriye pou ou a. Nou gen pri apati de 1000 goud sèlman. Donk, jan m di nou an, li fasil pou w kapab aksede a entènèt swa avèk yon router Natcom oubyen yonn nan Dicom yo. Dicom 4G, sou mòd tès, byen si, paske nou poko gen lisans pou n eksplwate 4G a konplètman sou mache ayisyen an. Men mwen ankouraje nou, swa nou pran yonn nan router sa yo, ke AT&T fè ke se sèl Natcom ki genyen l sou mache a, epi Dicom 4G a. Ou kapab jwenn Dicom sa a tou pou sèlman 2400 goud nan nenpòt magazen Natcom, e jan mwen di nou an, li fasil pou itilize, se jis ou menm ki rete tèt ou la pou summer a, degaje w pran yonn nan pwodui Natcom sa yo. Medam e mesye, mwen di nou mèsi anpil du fait ke nou te branche videyo sa. Ou menm ki branche nou pou la premyè fwa, nou di w byenveni e pa bliye lè w fin gad videyo sa, like li, pataje l epi abone w a chèn nou an. E mwen espere ke videyo sa te itil nou anpil paske jodi a mwen te fè yon review sou Dicom Natcom nan ansanm avèk yon router. Se 2 aparèy ke w kapab itilize pou itilize nèt Natcom nan san pwoblèm sou telefòn oubyen sou òdinatè. So nou ba ou randevou la semèn pwochèn byen si pou yon lòt videyo. Bye! Natcom pote on nouvo plan pou gen entènèt pi fasil oh. Super Data 45 45 kout plon.